Aktyèlman, a table, Mechanste an konsè la, nou gen avèk nou, nou arete goumen avè w, ou wè se pèkitan. Kòman nèg ye menn? Tout bagay anfòm, m kontan la avè w jodi a. M vin selebre avèk frè m, zanmi m Mechanste, a tab, bèl konsè, m vin patisipe nan sa k fèt la, epi that's it. Ayayay, ayayay. Mezanmi pou nou pa kenbe atis la twòp, so, e kòman ou menm, ki emosyon menn ki mennen w la menn, ki emosyon ki mennen w la, kòman w santi w aprezan? Bon, emosyon an pa lòt ke mwen vin patisipe nan youn nan pi gwo bagay k ap fèt pou rap kreyòl nan moman an. Depi se rap kreyòl, depi w di rap kreyòl, ou di Mechanste, ou di Pèkitan, ou di tout moun nèt. Jodi a la, pou mwen se yon onè paske m te fanatik Mechanste avan, epi m nan konsè li jodi a, se yon gwo bagay li ye pou mwen. Yo, sa fè nou plezi paske sa pa fèt souvan menn, pou yon nèg dakò pou l di ke l te fanatik anvan l te vin atis menn. Yo, ban m mande w yon bagay, kòman Pèkitan wè l avan prizon an e kounya, kòman Pèkitan wè l menn? Mwen grandi, mwen aprann yon pakèt bagay, nou pa ka, nou klè sou sa. M vin pi popilè, ou konprann? So nou oblije di verite a jan li a, epi that's it, n ap avanse, n ap aprann de erè yo pou n avanse. Alèz. So, e, ok, pa rapò avèk sa, ou grandi, ou vin pi popilè, nou tout wè sa. Men, kòman Pèkitan wè l, èske Pèkitan satisfè? Men, si Pèkitan pa satisfè oubyen si l satisfè, kòman ou wè w nan 5 an, nan 10 an nan rap kreyòl? Bro, a 20 an, pou sa m gentan akonpli, m satisfè. Men m gen dwa vle plis. Paske Jezi lè l ba w yon bagay, pran l, sèvi avè l, aksepte l. Nan 5 an ankò, m panse m ap youn nan pi gwo rapè ki genyen nan peyi a. Ya yo, mwen menm sitou avan prizon an m pa t konnen w menn. Lè m tande mizik ou yo, sitou sa w fè avèk Ti Kawo a, m di yo, misye gen vibe menn. M renmen sa, men èske vrèman nivo w ye a la, daprè ou, santi w vrèman satisfè de li menn? Bon, lavi se etap, ou konprann? Jodi a m ka nan 1, 2, 3, men demen m gen dwa nan 10. Jan m di w la, nan 5 an, m ap youn nan pi gwo rapè peyi a konnen. M ap travay pou sa, se pa di m ap annik rete, m ap di l sèlman. Alèz, alèz, alèz. Yo, mèsi anpil menn. Èske w gentan gen mizik avèk Toby? Paske nou wè toune ou menm Okap avèk Toby menn. Èske gentan gen pwojè k ap travay? Di nou sa k pase. Mwen poko gen mizik a Toby men Toby se yon bèl rapè m renmen, ke m te fanatik tou. M panse ke mwen menm a Toby gen pou n travay soon, n ap travay ansanm. Nou poko genyen l men n ap fè l kanmenm. Ok, ok, ok. Men pa gen pwoblèm. Yo, mèsi anpil. Mèsi paske ou fè sa pou Talk Talk TV Show. E mèsi a ou menm. Kontinye swiv Toby. E ki dènye pawòl, ki dènye pawòl w ap di fanatik ou yo menn? M kontan jodi a rap kreyòl fè sa. M kontan la a Mechanste jodi a epi moun ki renmen m yo kontinye renmen m, m ap renmen nou, m ap travay pou nou epi n ap kontinye fè siksè ansanm. Alèz. Enben fokis wi fanmi. Sajès. Sajès, sajès.